Nicolas, m p ap ba ou papye a. Ou konn sa k fè m p ap ba ou l? Paske ou se yon moun ki mechan anpil. W arive tiye manman m a papa m. W anpwazone kouzen m. E sesi ou dèyè tiye m. Ou te mèt jwe pye e men ou p ap jwenn papye sa oke. Papi m gen 2 frè. E gen youn nan frè l yo ki anvye de li menm. Li vin arive tiye ni li menm ni madanm ni. Depi lè sa, tonton ap fè nou pase mizè. L ap anpwazone manje bay youn nan pitit tonton m yo. Li fè tonton m fou. Se a gras de pitit li an ki fè jodi a li kapab gen bon sans li. Èske lè ke ou pa devan kamera, ou ansanm avèk Nicolas, si m mete w la avèk Nicolas, èske ou p ap leve kouri? Èske ou p ap rete la avèk Nicolas? M ap ret la ansanm avè l paske se yon wòl li yo ba l jwe, li dwe retire l de moun ke l ye a pou l antre pèsonaj la nan li menm epi pou l jwe l byen. Alò, si w ta gen yon konsèy, Abigaël, pou tout jèn k ap swiv ou, ki renmen w, ki renmen jan w jwe, jèn ki nan laj ou, ki ta renmen fè sinema, donk se kisa w t ap di yo? Kisa yo dwe fè pou ke yo kapab vin tankou jan w kòmanse yon modèl pou anpil jèn nan sosyete a? Bon, konsèy pa m pou tout jèn ki ta renmen vin jan avè m nan mond sinema, se lè w ap jwe fò w pa timid, fò w bay tout ou menm nan sèn nan. Pinga w jwe avèk rezèv. Egzanp mwen menm, lè m ap jwe mwen bay tout mwen menm, mwen pa jwe ay rezèv.